Misye di, kesyon m pou ou, èske Bondye pa egziste? Chinwa nwa, repons la se non. Bondye pa egziste. Mwen konnen w pral etone, men kite m esplike w. Kesyon Bondye a se yon envansyon pou yo domine lemond mantalman. Bonjou bonswa entènèt kòman nou ye jodi a zanmim yo mwen pote yon videyo ki kapab fè nou atriste anpil yon videyo m panse ki kapab deranje anpil moun men jodi a apre w fin tande videyo a ou tande pwendvi pa nou m panse lè w tande yon lòt moun ap di pawòl sa yo bagay sa yo pap deranje w ankò. Jenòm sa n ap gade la e n ap tande la, misye popilè anpil sou TikTok. Pwofesyon pa misye sou TikTok se pwouve moun yo san prèv ke Bondye pa egziste. M panse gangan yo, masonlòj yo, ansyen masonlòj yo, malfektè yo, Yo konnen Bondye egziste. Men jennonm sa a n ap gade la a, misye fè konnen afè Bondye a s on fantom li ye. Afè Satan an s on fantom li ye. Mezanmi, zanmi fidèl, abòne Salmis David yo. A kiyès nou kapab konpare jennonm sa a? Si l kapab fè nou konprann ke Dye pa egziste, Satan pa egziste, a kiyès n ap goumen nan mond sa a? E mwen menm avè w, kòman nou fè egziste jounen jodi a? Si Satan pa egziste, kòman mwen menm avè w nou fè egziste? Pa bliye Jezi te di l. Jezi te di l. Yo pa voye wòch sou pye bwa ki pa bay fwi, men yo toujou tire wòch sou pye bwa k ap bay bon donn. Se sou pye mango yo tire wòch, yo pa tire wòch sou pye sikren. Jennonm nan fè konnen Bondye pa egziste. Yo pral kite w tande yon ti kras nan deklarasyon jenòm sa. Misye tou tande misye, men pa kite anyen nan misye deranje w. Paske se yon nèg, sa l ap di yo, li pa gen konpreyansyon pou l konprann yo. Paske Labib di, lespri konprann lespri, lachè konprann lachè. Si w an chè, ou p ap ka konprann bagay espirityèl. Kite moun ki konnen bagay espirityèl esplike bagay espirityèl. Men yon moun ki an lachè pa ka konprann bagay sa yo zanmi. Misye di, kesyon m pou ou, èske Bondye pa egziste? Chinwa nwa, repons la se non. Bondye pa egziste. Mwen konnen w pral etone, men kite m esplike w. Kesyon Bondye a se yon envansyon pou yo domine lemond mantalman. Kesyon Bondye e Satan se yon pèsonifikasyon ki fèt. Yo pèsonifye byen e mal. Kesyon Bondye a se yon istwa envante pou yo mete lemond a la dominasyon, pou yo domine w mantalman. Swete w t ap tande avèk anpil atansyon zanmi m, ou t ap tande jèn gason sa a, ou t ap tande misye avèk anpil atansyon. Nou va kòmante, nou va di m sa nou panse de misye, kisa ki koz misye ap pale. Misye fè konnen yo prive kretyen yo de anpil bagay. Sa vle di yo te dwe kite kretyen yo ale nan bal. Yo te dwe kite kretyen yo ale kote yo vle. Yo te dwe kite kretyen yo mete sanfouk. Yo te dwe kite kretyen yo abiye fason ke yo vle. Depi w wè nèg la kapab di w Satan pa egziste. Pou dega Satan ap fè nan lemond antye. Se te zanmi pa nou Salmis David. Babay n ap rejwenn pou yon lòt videyo. Pataje videyo sa bay yon lòt konfrè w konsa tou li va dekouvri verite sa. E n ap vini avèk plis videyo kote misye ap esplike de vèsè biblik li pa menm konprann yo menm. Nou pral esplike yo pou misye kapab konprann yo byen petèt se mank de konesans ki fè l ap pale konsa menm jan l di nan Oze chapitre 4. Babay.